Yo, listen me, let me tell you this, man. Ou deja konn sa m ap pale, right? Nou pa ka jwe yon pwogram pou ou kontwole 10,000 gram. Sa pa ka fè anyen pou mwen non, man. Ou rele lame misyonè pou al jwe yon pwogram, w ap kontwole 10 000 dola pou ap bay lame misyonè, man. Look, man, that shit can't do nothing for me, man. Let me tell you this, man. I got seven kids and four baby mama. I have to take care of them, man. You know what I'm gonna do? I'm gonna just call El Burro and F the Malveillant, and I'm gonna tell them the shit. 'Cause you just give me the money, right? Alright. You know, ou konn sa m pral fè la, men sa m pral fè. M ap just chire yo, and then boule yo, man. Ou konprann? Apre sa, pa ranse ak figi nou, man. You know, MC Bob for life, man. Lame misyonè. That's how we do, man. Se nou menm ki mèt rap kreyòl la nan Miami. Nou pa gen pwoblèm jwe devan konpa. Sa l ye a, se pou sèl gwoup rap kreyòl y ap rele nan Miami, man, pou al devan konpa, nenpòt sa l ye a, man. Hey, ti dam sa k ap pale a, yon ti fanm k ap pran mwen, yon ti fanm k ap travay de lakay la, man. Ou konprann? That's my crib, that's my crib, man. Se la m fè tout movie yo, kote w wè twa ti screen sa yo. Se la m fè tout movie yo, man. Ou konprann? That's my house, man. That's how we do it. Miami, MIA for life, man. MC Bob, big up, man. Kameraman nan Ricardo, man. Nèg Fondèblan, bon bagay. Medam Labalèn yo, medam Fondèblan yo. Man, m avè nou cheri, m avè nou all the way, baby. Alright, cut that shit, man.